Medam e mesye la fami, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abone, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Nan kad entèvansyon lapolis yè dimanch lan Dimi, nou aprann e nou t ap tande atravè nan ekstrè videyo kote ke gen nan mesye yo, nou t ap tande kri yo, kòman ke lapolis rive mete men sou yo. Donk sa m kwè ke pa gen manti nan sa. Men sepandan, nou espere lapolis mèt yon mòd operatwa dènye jou sa yo, kote ke bandi yo Dimi, yo pran pakèt sezi machin moun, sezi kamyon moun, yo mete bare wout, ba yon seri de espas, lapolis vini avèk cha blende 402 a, yo koupe yo, kraze yo, pwopriyetè machin sa yo, leta p ap dedomaje yo, yo p ap jwenn kay yo ankò, kay bandi fin kraze, bandi lapolis fin kraze. Paske kisa metòd la ye? Lapolis, bandi boule kay la, lapolis vini kraze l nèt avèk pèl eskavatrice. M p ap ankouraje vòlè, m p ap sipòte vòlè, kèlkeswa kote vòlè a ye. Men m ta renmen yon moun di m, ant Vètilè, ant Vètilè, Smith Augustin, Gérard Gilles avèk mesye sa yo ki vòlè sak diri a, kiyès ki pi vòlè? Kiyès jodi a k ap fè peyi a plis mal? E kèlkeswa kote vòlè, lè nou di vòlè, depi w ap pran sa k pa pou ou se vòlè ou ye. Di m ou ta ban m sa pou m bay yon moun, m pa bay li se vòlè m ye. M ta gen sa pou m fè tèl bagay, m pa fè l se detounman fon, yo rele sa vòlè. Sa vle di fò n met vòlè a nan kontèks li. Men tou, jodi a la, mesye sa yo kote lapolis kenbe yo a mwen m panse ke m ap felisite lapolis. Men tou, n ap viv nan yon peyi vòlè. André Michel vòlè, minis jistis vòlè, tout moun ap vòlè nan yon peyi. Depi ou fè pati leta, depi se gwo bagay ou vòlè, yo di w, yo rele w otorite. Men depi se nèg k ap vòlè bannann, vòlè poul, vòlè ze poul, bwa kale pou yo. Mwen m kwè ke bwa kale a, fòk li bay a tou lè nivo, ni nèg k ap kraze leta, k ap vòlè, k ap piye kès leta, paske mwen gon egzanp. Nèg k ap vòlè, nèg k ap vòlè telefòn nan lari a, depi yo pran l, bwa kale. Paske nèg k ap ni nan leta k ap vòlè lajan ki nan trezò piblik, tout moun ap rele lotorite. Jodi a la gen 3 vòlè ki t al brake BNC yo, e lajistis mete manda dèyè yo, manda de konparisyon. M apèn aprann la, m apèn aprann mesye yo, yo rekize jij la, yo di jij la, li pa bon, yo mande pou l retire kò l nan dosye sa. Alòske m ap di bravo, paske yo bay 3 ti vòlè telefòn e bwa kale. Mwen m kwè ke fòk nou, fòk nou san patipri, tout vòlè se vòlè, ikonpri nèg ki nan tèt leta k ap kase kès leta, k ap piye kès leta, m kwè ke yo menm tou fòk yo pran bwa kale. Lapolis, se nou k ap ba yo sekirite, fon jan, menm jan nou pran 3 ti vòlè sa yo, arete yo tou, arete Bertilen, arete Gérard Gilles, arete Smith Augustin. Dènyèman la gen 3 ti jèn ki se, ki fè pati yon gwoup mizikal, gwoup Twoubadou, zanmi, ti zanmi Twoubadou. Lapolis jwenn yo malgre yo jwenn pyès sou yo. Paske mesye yo se nèg nwè yo ye, figi yo make afè lwe, lapolis touye yo. Sa pa janm pale nan laprès. Yo pa menm pale de sa. Yo di se bandi ke yo ye. E mesye sa yo menm konn wè yo èpòt la k ap bay plezi. Yo konn di m oblije pale de sa paske lè bandi yo touye moun fòk nou denonse sa. Men tou lè lapolis touye dè inosan tou fòk nou denonse sa. M tou konn wè mesye sa yo èpòt la ap bay plezi. Y ap bay plezi lè dyaspora a panse. Yo konn mesye yo konn nan radyo Eklè, yo konn nan radyo Karayib, y ap bay plezi. Paske mesye yo nwa, yo pa gen tèt cheve, cheve kalalou, yo pa gen je vèt, lapolis fizye yo. E mwen m ap mande jistis pou mesye sa yo, 3 mizisyen, e gen youn se mayestwo gwoup la l ye, lapolis fizye yo sou baz yo se bandi, paske yo jwenn yo onivo pòs machan. Lapolis fon jan pou evite viktim nan kad moun w ap entèpele yo. Gade konsa yon sosyete ap degrade konsa, ou menm ki di w bon, ou menm ki di w kredib ou fè silans. E jodi a la, gon pwoblèm an Ayiti, tout moun ke majorite moun ou panse ou ka konte sou li, se lè yo ba w kou w ap konprann. Paske jodi a la, moun ki te pran pòz, ki t ap konbat prezidan Jovenel Moïse, ki te di prezidan Jovenel pa kapab, nou menm nou kapab, men jodi a la, se yo menm ki nan leta. Ou wè kòman yo kraze peyi a, yo demoli peyi a. Jodi a la, pa genyen vrèman, vrèman yon fòt kantite de moun nan peyi Dayiti ou ka fè konfyans. Pou se de jèn gason la, w ap gade nèg la gen konesans, li gen foug, li te ka rann peyi yon sèvis. Men poutèt yon senp ti djòb yo ba li, ou te konn tande l la ou pa tande l ankò. Tèl mwa, tèl ane li t ap mennen batay, depi pwòch li gen yon bagay, ou pa tande l ankò. Aprè w ap wè foto l pran lari, l ap fè foto nan mitan nèg yo, menm vòlè yo. Egzanp, w ap gade, pa anmède. w ap gade Ti Youri, w ap gade Consti David, Rony Timothée, ki te toujou di w t ap mennen batay sou prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, kote yo pase, où sont passés ces types là? Yo fè yon sèl avèk CPT a, y ap goumen pou pòs, y ap chache manje. Mezanmi, franchman, peyi a nwè konsa. Malgre tou, gon pakèt moun ki di y ap mennen batay, ebyen, bagay la vin pi mal. M kwè ke jodi a fò n kòmanse kesyone sa k rele moralite anndan peyi a, sa k rele seryozite anndan peyi a. Gon karans dòm serye anndan peyi a. Menm anpil nan moun ou menm konn ap tande yo, gen anpil ladan yo prèske pa ka foure dwèt nan dife pou yo paske pi fò se manje y ap chache. Bon, peyi a gen pwoblèm chomaj, gen pwoblèm grangou, m pa konnen sa k fè sa. Men m pa ka konprann sa k rele moralite a, sa k rele seryozite a prèske ann Ayiti. Fò w goumen anpil pou w jwenn yon jèn gason serye, fò w goumen anpil pou w jwenn yon moun ki serye. E lè w jwenn yon jèn ki serye a tou, monchè m p ap ba w manti, ou oblije, fò w ta ba l plak donè paske vrèman gen yon karans moun serye nan peyi Dayiti. E pa rapò jan m wè bagay yo ye la de nos jours. Yon sitwayen kanpe ou kapab di aba Lavalas, aba PHTK, aba Martelly, aba Aristide, e omwen ou se yon sitwayen konsekan. Men pou sa 2 ekip sa yo fè peyi sa a, ke se Lavalas, ke se PHTK, Aristide, Martelly, m kwè ke yon moun ki ka kritike Martelly, ou pa ka kritike Lavalas, ou ka kritike Lavalas, ou pa ka kritike Martelly, ou se yon souzòm. Jodi a la fòk nou aksepte, fòk nou konprann. Si gon kantite moun, oubyen gon majorite moun ki di se Guy Philippe y ap soutni, ebyen fò n aksepte prensip demokrasi a. E dwa pa m fini kote pa w la kòmanse, dwa pa m nan kòmanse kote pa w la fini. Bon, mwen pa gen anyen pwoblèm avèk moun k ap sipòte Aristide la. Byenke tou, m pa two gen pwoblèm avèk moun k ap sipòte Guy Philippe la. Se sa ke l ye. Men m pa ka konprann pou 2 grenn moun, nou pa anpil, 2 grenn moun, nou tèlman pa nou tèlman pa koyeran, 2 grenn moun, chak swa ap pèdi dòmi nou, ke se Dimitri Vorbe, ke se Reginald Boulos, ke se André Michel, ke se Don Kato k ap chanje non, bay tèt yo lòt non, rele tèt ou Ari, rele tèt ou Titit, pou vin rele viv Aristide la. Tan w ap pèdi. Popilasyon an, nou fè pli de 20 tan, pli de 20 tan Aristide o pouvwa. Li pran 2 manda. Li pwopoze Preval, Preval fè 2 manda. E Preval menm pa mete yon jou nan manda li. M ka konprann Aristide te pèdi kèk ane nan manda li. Aristide, Preval menm pa mete yon jou nan manda. Preval, e apre sa l ba w Privè. Privè se te toujou Lavalas. E lè w pran tout, menm tout dènye manda sou Ariel la, Aristide se te konseye, Privè se te konseye Ariel ke l te ye. Jodi a la m kwè ke peyi a, nou tout patisipe nan kraze peyi a. Mwen m kwè ke menm si yon moun te kazèk nan peyi Dayiti ou pa ta sipoze nan nouvèl Ayiti a paske nou tout fè peyi a mal. Jodi a la, lè w pran Mateli, tout moun konnen Mateli yon senp vagabon. Centre ville Pòtoprens e se menm jan tou nan Kanapevè on ansanm de kote toujou gen sa n rele de mobilizasyon k ap fèt lakay sitwayen yo. Pandan ke n ap di Désir e Cleonald Antoine mesye, ebyen gen anbasad peyi la e Lafrans an Ayiti, men ki fè lapolis la kado 4 cha blende tou nèf, ok, 4 bon cha blende tou nèf. Lè m di 4 bon cha blende, e pa moto yo bay non, yo bay cha de konba avèk polisye yo, kòmsi pou yo kapab al goumen. Paske n sonje te gen anpil plenyen lè ke yo te bay polisye yo ki bann moto, men sèt fwa si, yo bay polisye yo bon jan e blende, paske gen. E se pa blende de transpòtasyon de twoup? E bon, ou konnen, jeneralman, se ba, bon, kanmenm, se ba transpòtasyon de twoup li ye. Men, lè n di konnen, se yo, e yo n gen toujou la. Yo oblije pale de yo. E pa blende konba chenn yo. Men, plizoumwen, ou konprann, olye ke yo te bay moto, lè yo te bay moto a, men kounye a bay deside bon blende. Bon, lè m di bon blende, jan ke pou Kenyan yo genyen an, jan ke lòt polisye genyen yo. Kidonk, 4 bon blende sa yo vin ajoute sou lis blende ki te la deja yo. E an menm tan tou Désir e Clenade Antoine, genyen e gran katye jeneral lame Dayiti, yo demanti enfòmasyon, tande byen, yo demanti enfòmasyon ki te vle fè kwè ke lame Dayiti te arete 2 endividi ki ta fè pati ekip kriminèl Kraze Baryè e ke otorite nan anbasad amerikèn te rele fè libere yo, enben fòs gran katye jeneral lame Dayiti, yo demanti sa kòm enfòmasyon, yo di pa gen bagay konsa, lè yo te fin arete endividi yo, yo te remèt lapolis, enben endividi sa yo. Nan tout nan zòn nan tout Poupla, nan tout riyèl Mon Plaisir, zòn Akasya, tout espas sa yo, Poste Machan, men lapolis li menm li ap twoke kòn ansanm avèk mesye sa yo jounen dimanch lan pou louvri, m kapab di lendi maten, e Blaise Peterson. Èske sa di Claude Antoine nan jounen ki te dimanch 8 desanm nan, e konparativman avèk jounen ki te samdi 7 desanm kote te gen plizyè manm nan popilasyon sivil lan ki yo menm te viktim, èske nan jounen dimanch lan e pa gen 2 manm e nan popilasyon sivil lan ki viktim? E jiska maten e lendi a Blaise Peterson e depi soti nan dimanch pou rive jiska maten lendi a n ap pale la e pa genyen moun ki viktim nan kan popilasyon sivil la. Pa genyen moun ki viktim, ke se swa moun ki resevwa bal ou di mwens moun ki mouri pa bal nan espas sa yo e depi jounen dimanch lan pou louvri lendi maten an nan espas sa yo pa genyen moun nan popilasyon sivil la yo menm ki viktim e se si e pa genyen tou e nan kan e fòs de lòd yo tou ki viktim e Blaise Peterson men se sèlman nan kan e bandi ame yo menm ki genyen viktim sa ki mouri sa ki resevwa bal ki pa ka e al pran swen e paske Blaise Peterson depi sitou nan espas kote yo ye a e depi yo resevwa katouch la se rete la paske yo pa ka soti si yo soti enben yo ap kwaze bab pou bab avèk fòs de lòd yo paske fòs de lòd yo menm yo trè prezan nan espas sa yo sitou sou gran aks yo tankou nan moute mòn Dede a e gen plizyè blende ki toujou ap fè moute vire tounen nan kafou egzakteman nan kafou Sameda gen nenpòt 2 blende ki toujou kanpe la yonn ki gade pou moute mòn Dede epi lòt la li menm ki gade pou pran direksyon e lè w ap pran direksyon kafou Awpò lè w ap pran direksyon kafou Awpò e se konsa mesye yo e kanpe nan espas la e menm ke yon bandi ta vle desann, ta vle desann pou ta kite espas sa e li ap vrèman difisil paske e kout zam pa sispann tire e lapolis pa sispann tire kout zam e jan nou di a jounen dimanch e 8 desanm ki pase a la Blaise Peterson e lapolis li menm li repouse e bandi yo menm ki te nan espas kapab di kafou Sameda mesye yo menm ki fè yon bon bak ki rale yon bon bak nan espas sa pa rapò avèk jan lapolis li menm li ap frape ansanm avèk yo nan espas sila. Ban m mande w sa Claude Antoine, pa rapò avèk jan w ap dekri sitiyasyon sa ki te e jan sa te ye nan jounen ki te dimanch 8 desanm nan, nan laprèmidi, e jan w di an lapolis fè yon, lapolis sa ap fè de seri de bèl kou selon sa anpil moun rapòte e pa rapò avèk jan lapolis mobilize e sitou aprè lanmò ajan udmo e Mario epi sòlda lame Dayiti an Janel Valminor lan. E se vre se te 2 kou di pou fòs de lòd yo, men genlè pa la swit la e fòs de lòd yo mobilize seryezman e pou jounen dimanch lan se vrèman nan kan bandi yo ke lapè a li menm li vire. Nan ka sa Claude Antoine, èske zòn sa yo sot di la, Nazon, Mòn Dede, zòn e zòn kòman avni Pouplar zòn sa yo èske li ankò dekonseye e avèk kèlkeswa moun pou yo pa pase la ou di mwens se de zòn sa yo zòn sa yo se sèlman ann di bandi k ap fè e k ap fè aksyon malonèt avèk fòs de lòd yo k ap ki prezan nan zòn sa yo k ap kontrekare dizon byen. E jiska jounen lendi 9 desanm nan Blaise Peterson li dekonseye, vrèman dekonseye e pou yon moun ta frekante espas sa yo, espas Nazon, espas Kafou de Lawopò, nou p ap manke di sa, e li dekonseye jiska prezan pou yon moun ta frekante espas sa, n ap kòmanse depi nan nivo Kafou Awopò, e Dèlma 30, rive sou Nazon, pase nan nivo Kafou Kriswa, pran direksyon e anndan Solino, anndan Dèlma 24, e retounen soti pou kapab pran direksyon Kafou Sameda. Lè w rive nan nivo Kafou Sameda, ou gen 2 posiblite, swa w pran direksyon Mòn Dede pou moute pou al soti Pòs Machan, tout zòn sa yo li dekonseye pou yon moun ta frekante yo, e si w ta rive nan nivo Kafou Sameda ankò, ou ta pran direksyon Mòn Jewose pou al parèt anba limyè lalin, li dekonseye ankò yon fwa pou yon moun ta frekante espas sa yo paske se sèlman lapolis ki reponn prezan nan espas sa yo, ki ap twoke kòn avèk bandi ki ap simen latèrè nan espas sa yo. Se sèlman 2 gwoup sa yo ki nan espas la paske pa gen moun ki rete nan espas sa yo ankò e pa gen fonksyonman ki fèt nan espas sa yo ankò. Se sèlman jan nou di a bandi avèk lapolis ki ap twoke kòn yo nan espas sa a, li toujou rete, li toujou dekonseye pou yon moun frekante espas sa yo e ke nou sot site la Bèl Peterson, paske se tou senpleman echanj de tir ki genyen antre lapolis avèk bandi. Claude fon ti rete la avè nou, bon kounye a banm gade avè, an nou, mwen a Dezi an nou gade aspè sa, gwo moso sa, ki se Latibonit toujou, e pi pou nou gade l de fason jeneral nan kesyon ensekirite an, men Dezi gen moun k ap di tèt yo, piske jan nou di an, yo santi vrèman ke. Bon, menm jan avèk Pòtoprens, gen anpil kote nan Pòtoprens la, moun yo deside mete yo bò kote fòs de lòd yo, paske lè yo deside mete, yo fè brigad de siveyans, yo deside siveye zòn yo, sa montre ke yo menm y ap fè maryaj polis popilasyon an. Men nan Latibonit Désir, e moun yo ap mande kisa ki eksplike e ki tradui nivo de detèminasyon sa, nivo de foug sa a lakay moun nan ba Latibonit avèk e fòs de lòd yo. Paske n ap gade depi, tande byen wi, e depi nan rive pran kontwòl e komisarya oubyen sou komisarya e Lyankou an, ou santi moun yo gon kontantman. E n ap gade tou nan jounen ki te samdi 7 desanm nan zanmi entènot nou yo, lè ke moun yo wè omwen m pa konnen si se 4 oubyen 6 cha blende m pa konnen konbyen l te ye an, k ap pran direksyon Ti Rivyè Latibonit, ou santi, ou pa santi non, ou wè jan moun yo, e gade moun yo debòde de jwa tèlman moun yo kontan. Bon, ann seye Désir, jan w toujou di an, ou menm kòm jounalis, kòm pwofesyonèl, kòm pitit e vil lan, kòm nèg ki envesti anba, kòm moun ke leta envesti nan ou nan vil lan, e jan w toujou di l lan, Latibonit gen 17 komin e jodi an se 2 lokalite oubyen 3 lokalite ki paralize tout yon depatman, bon, ki paralize tout yon rejyon. Tande byen mezanmi. Gade, konprann byen sa m ap di an. E m si anpil moun ki se moun gran nò peyi an, oubyen rejyon nò peyi an, y ap konprann sa m di an. E Dezi pral detaye l. Se prèske 2 lokalite oubyen 3 lokalite ki se Savyen, Palmis e Lakwa Peris. Pa vre Dezi? Se prèske 3 lokalite ki pa menm kòm si n ta di lakomin non. Gen yo k pa menm, gen nan yo k pa menm seksyon kominal non. Se 3 lokalite sa yo ki e lè w fin kite Kanaran, si m pran l konsa, lè w fin kite Kanaran avèk gwoup nèg bandi ame yo, kòmsi depi w kite Kanaran ou al pran rès nò lan, kòmsi 3 lokalite sa avèk ekip nèg ame sa yo, nèg yo paralize tout gran nò peyi an. E lè m di gran nò peyi an, m ap pale de Latibonit, Senmak, Sant, Nò, Nòdès, Nòwès. Kidonk, jodi an Désir, èske pou ou menm maryaj sa oubyen kontantman, detèminasyon sa lakay moun yo, e li pa sèlman wè, li pa sèlman kòmsi temwanye pou Latibonit sèlman, men èske èske n ka di tou Désir, e jwenn sekirite k ap etabli nan gran nò peyi, nan Latibonit lan, li pral gen de konsekans pozitiv, bon, ban m di, de retonbe, ban m di konsa pito, de retonbe pozitiv sou tout gran nò peyi an Désir. Paske la, moun yo ap di tèt yo ke, e pa rapò avèk sa k gen la, pa egzanp, e sa k gen la, èske Désir jan te di an, ou la Désir avè m? Èske sa ap genyen de retonbe pozitiv, ok, ok, èske sa ap gen de retonbe pozitiv nan gran nò peyi an? M pa vle di, e, nan rejyon nò la pito. M pa vle di nan gran nò. Endezir, èske batay lapolis ap mennen avèk popilasyon an kounye a nan Latibonit lan, èske sa ap gen yon retonbe pozitif paske pou jan n wè moun yo mobilize an, èske tou si mobilizasyon sa kenbe konsa, èske sa moun ap chache a kòm rezilta, èske y ap jwenn li Désir? Blaise, mobilizasyon an li trè siyifikatif. Li trè siyifikatif pou le Gran Nò an jeneral. Tankou nou di l, se tout yon rejyon. Ok depatman latibonit ou kab travèse l pou al nan nò, pou al nan nòdès, pou al nan nòdwès. Ou imajine konbyen depatman ke ou kab travèse depatman latibonit pou ka al ladan l. Ou fè ou ka ou ka al nan nò, nòdès, nòdwès. Ok tout depatman sa yo sanse paralize avèk aktivite gang k ap fèt yo. Li pèmèt ansanm chofè transpò piblik yo yo oblije ap pakouri plizyè milye kilomèt paske yo twouve yo nan sitiyasyon trè konplike, yo pa ka frekante wout nasyonal e nan nivo depatman Latibonit. Se sa k fè ke moun yo detèmine on ne peut plus pou jwenn rezilta eskonte an ki kab rann ke gang nan kraze. E lòt aspè ke n dwe gade, pa bliye majorite moun ki nan depatman Latibonit, yo envesti yo dan lelvaj, dan lagrikilti, nan komès. Depi lò pwoblèm ensekirite sa, e agrikilti li pa mache, pèch li pa mache, elvaj li pa mache, komès li pa mache. Moun yo pratikman twouve yo sou depandans sila ki nan kominote entènasyonal la ki aletranje, ki kab voye yon ti kichòy pou yo tou senpleman. Ebyen, moun yo di non, yo pa kab kontinye ap viv konsa. Yo te gen yon tren de vi, yo te gen yon fason ke yo te konn viv, yo pran dispozitif nesesè, mete yo bò kote fòs de lòd yo ki retounen nan Ti Rivyè Latibonit. Lòt sa ke ou dwe konnen, sila yo ki lòt bò, swa Lèzetazini Damerik, le Kanada, Lafrans, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Nikaragwa, Meksik, Men, yo santi yo bouke, Blaise. Anpil nan moun sa yo, se te de envestisè ke yo te ye nan yon tan. Paske ti sa ke yo fè a, yo peye bil avèk yon pati, epi yo di ba yo envesti. Paske yo te jwenn, swa manman yo, papa yo te gen yon de twa kawo tè. Yo envesti ou yo fè jaden. Yo konnen, lè yo rive nan moman, kote pou rekòt la bon, Si gen bagay pou yo regle pou yo, yo fè sa k pou regle pou yo a regle, epi yo konnen yo gen kòb ki pral nan kont an bank yo. Men, malerezman, depi plis pase 7 lane, li pa konsa. Ansanm sila yo ki nan sektè prive dèzafè, antreprenè yo, gran biznismann yo nan nivo depatman Latibonit, majorite nan yo, yo oblije fui, fèmen biznis yo, oubyen vann sa yo te genyen pou yo kab kite peyi a wi. Gen otorite, gen yon delege depatmantal ki ki te an fonksyon pou l kab al nan pwogram pawòl imanitè Biden, li remèt demisyon li, Blaise. Paske gen yon ensekirite ki jeneralize, ki mande anraje nan nivo depatman an. Kòmsi ou gon komin tankou komin Petite Rivière de l'Artibonite. Si w gade vèdi komin sa a, Si w gade konstriksyon komin sa a. Vèdi a e fransè. Ba moun ba la mo kreyòl monchè. Moun k ap tande nou la dyaspora pa pale gwo fransè sa anpil nan yo. Ba ba la, ba ba la an kreyòl kri monchè. Dyaspora k ap gade nou la yo, yo renmen lè n ap di bagay la kri an bon kreyòl la pou yo frè. Trè byen. E lè w gade areya, planifikasyon, jan Ti Rivyè Latibonit li konstwi. Lè w gade nati Ayiti. Ou wè ti rivyè Latibonit anndan l. Paske li gon kouvèti vejetal ki kòrèk. Lè moun yo vini nan espas la dayè nan depatman an, se komin ki gen pi gwo ak pi bèl plaj dlo dous. Ti rivyè wi. Nan tout peyi a wi. Ah bon? Lestè Beach. Ok. Lestè Beach. Ok. Fèt Ti Rivyè Latibonit pa janm fini nan yon semèn. Ou tande fèt fete e tout lòt kote de 3 jou. Se plizyè semèn. Fèt Ti Rivyè Latibonit fè moun ap soti toupatou e atravè peyi a ou atravè mond lan, yo pral pran plezi nan Lestè Beach. E se sèl Ti Rivyè Latibonit ki genyen palè o 365 pòt. On patrimwàn, patrimwàn nasyonal. On patrimwàn, patrimwàn nasyonal. E menm patrimwàn mondyal. Anpil moun ap soti toupatou. Touris de gran blan. Ap debake pou vini nan Petite Rivière de l'Artibonite. Fò la Crête à Pierrot, se de valè ra ki prèske ki pa genyen, men yo egziste nan Petite Rivière de l'Artibonite. Moun yo bezwen pwoteje sa yo. Malgre anpil nan yo fin dechèpiye, fin kraze, fin piye jodi a. Jenn gason, jenn fanm, riv artibonisyen an jeneral, yo di yo pran desten yo. Paske Ti Rivyè pa t konsa. Menm si w tande kesyon tradisyon, kesyon rara, kout vaksin, banbou, tanbou, graj k ap graje nan Leyogàn, enben, se menm, se menm anbyans sa a. Moun yo gen yon pakèt tan ke yo pèdi l. Gen de moun la k ap viv avèk nostalji. Ti Rivyè a bon nan bagay sa vrèman, bay rara. Se youn nan, aprè Leyogàn yo ka met Ti Rivyè tou wi, Ti Rivyè youn nan kote ki bay bon bagay sa tou wi. A wi! Moun yo pèdi sa yo. Moun yo pèdi tout sa ke yo te gen. Jodi a Blaise, pou ou rive nan yon sitiyasyon, Menm kay on moun li redi l konstwi nan Peti Rivyè Latibonit, se bandi Gran Grif yo ke l te oblije peye depi aprè 26 janvye 2023, depi aprè polis yo te fin abandone. Poukisa l peye bandi a? Poukisa? Pou yo pa kraze l, pou yo pa boule l? Pou l kab rete nan kay li a, Blaise. Se tankou fè kay ou, on moun deside vin lwe w pwòp kay ou ke w redi konstwi. Ah bon? Gen fanmi Blaise, madanm, mari, pitit. Bandi a jis rantre pandan pandan pitit la la, pandan mari a la l pran madanm nan. Madanm nan ansent, bandi a egzije l fò l pran swen timoun nan. Apa e pa menm e pa ti dam ki ti dam nèg yo te touye a lè lè chèf la te voye dèyè l lan li pat vle ale a e pa menm nèg gran grif yo te fè sa? A wi! A wi! Se sa k ap fèt Blaise. Moun yo pa t ap viv. Moun yo gen 200 mil rezon k pèmèt ke yo mobilize konsa. Paske moun yo t ap viv a leta esklav. Tankou komisarya Ti Rivyè Latibonit ou tande k detwi konsa Blaise. Se pa nèg ak zam non ki detwi l. 2 jenn gason ke yo pran yo fè al fè travo fòse wi. Ki al detwi e tout espas komisarya nan nivo ke w tande l detwi a. Nan nivo ke w kab konstate nou wè l nou wè l detwi a wi. Malgre se li responsablite de leta, paske leta te enfòme ke sa t ap fèt. Men yo kite l fèt kanmenm, se aprè l fin fèt yo deside yo rantre. Ki koz jodi a, polisye yo nan sitiyasyon difisil. Si w ta mande m ki kote polisye yo dòmi depi lè yo rantre Ti Rivyè Latibonit la, bon kòm se gad yo ye, m ap di w yo dòmi nan je yo. M ap di w yo dòmi nan je yo, paske se gad yo ye, paske mwen m pa wè ki kote yo kab loje. Yo kab loje. Men tout nèg yo polisye nan blende. E pandan jounen, nèg yo krake. Pèz, se depi katrè, senkè di maten wi, depi nèg yo rive, nèg yo rive nan samdi, dimanch, katrè, senkè yo gentan nan lari pou y ap fè checkpoint, pou y ap tcheke nèg ak fanm, pou idantifye w. Alò lè sa yo, yo mete pye yo atè, yo fè pye sòl, y ap tcheke tout bagay oubyen? A wi. Nan mitan vil la pa gen risk pou pye sòl la. Ok. Paske nèg gran grif yo ki te nan vil la, yo dezangaje. Ok, ok. Men laperèz kouvri yo, yo gen divès espas ke y ap vin dòmi nan vil la chak swa. A bon? E sa k pèmèt ke lapolis fè penetrasyon andedan plizyè kay. Genyen plizyè kadav nan kan baz Gran Grif Savyen. Ok. E otorite yo mobilize, popilasyon mobilize, Blaise Peterson, pou fini avèk kesyon sa a yn fwa pou tout. E Claude Nadeau avè nou paske konnen m te di w fè yon ti poz pou nou, an nou avanse avèk seri kesyon n ap poze yo. Paske talè konsa m pral gade avèk Désir, jodi an la avèk prezans fòs de lòd yo nan Ti Rivyè Latibonit, nan Lyankou, lòt kote ankò, èske sa pral mete nèg yo nan difikilte? M pral gade sa avèk Désir talè konsa, men Claude Nadeau Antoine, an n tounen sou Nazon. Ann tounen sou lòt kote sa. Claude Nadeau ban m mande w sa mon frè. M konnen sou Nazon an e Mòn Dede yon ansanm de espas, gen yon ansanm de antrepriz, yon ansanm de biznis ke m pa bezwen fè pwomosyon pou yo la, ke anpil moun ki konn fè zòn sa yo, yo konn yo konnen yo. Èske m ka di Claude Nadeau Antoine, nan zòn sa yo, se de bagay ki jodi an ki egziste de non fizikman men an tèm de sa k te anndan yo kòm sèvis, kòm, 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 an m di pwodui sa yo ye an, e bandi yo, nèg yo dechèpiye tout bagay sa yo. E biznis sa yo ki nan espas sa yo Blaise Peterson, e espas ou site la yo depi kòmanse nan zòn e mòn Safari, e mòn Safari pou pase nan zòn Nazon, pase nan zòn m kapab di Kafou Kriswa, e ou konnen nan espas lè w ap soti e lè w fin kite e legliz batis de Nazon ou desann e gon ti pant la, lè w desann gon ti makèt la nan espas sa, e nou pa oblije site non l, lè w pral rive nan. Wi, lè w pral rive nan nivo kafou Kriswa, e la tout espas sa yo Blaise, e m kapab di se sèlman lokal yo ki ret kanpe. Lokal yo ki ret kanpe e avèk non yo ki ekri sou lokal yo. Men sa ki gen pou wè avèk sèvis ke moun yo ta sipoze jwenn nan yo, e sa mèt yo pa t gentan bwote tout sa ki nan yo, bandi yo piye yo. E gen kèk biznis ke mèt yo te gentan pran le devan, yo bwote sa yo gen nan yo, tankou sa m te konn wè ki te konn ap fèt anpil nan zòn Ba Dèlma, e mèt yo te konn bwote sa yo gen, tankou kèk biznis ki te konn ap vann, m kapab di bagay moun kapab mete nan kay, tankou m kapab di mèb, e mèt yo te bwote yo, te gentan retire yo nan espas la. Men gen nan yo ke mèt yo menm yo pa t gentan jwenn posiblite pou te bwote yo, enben bandi yo menm yo piye yo, yo boule, sa yo pa piye yo boule, sa yo pa boule yo piye. E lokal sa yo w ap mande a Blaise Peterson, sou zòn Nazon, Mòn Dede, GOC, tout espas sa yo, e se espas ki, se kote ki kanpe, ou lè w pase, lè w ap pase w ap wè sèlman e bilding nan, ou di mwens lokal la ki rete kanpe, men sa ki gen pou wè an tèm de fonksyonman, an tèm de sèvis, e pa gen sa ditou, e ou pap jwenn sa yo, menm ke bagay yo ta tounen nan nòmal yo, menm ke aktivite yo ta tounen nan nòmal yo, enben sèvis ou te konn jwenn nan espas.